Malgre lèswa m bezwen soti sot an m, lè m gade chak fwa m ale anwo Doulce m wè s on boul dife i tounen nan kò an m. M ap pè i prete m kay la. Ah, Doub sè m wè granmoun nan ap plenyen, ta sanble lè i bezwen soti leswa ou enpeche i soti. Nèg m nan pwoblèm. Anben si m enpeche i m pa konnen. Paske mwen lè m ap dòmi, m dòmi tout dan m. Nèg. M tande moun ap di lougawou men m pa konn se pa menm yon gran sèvitè de Dye m konnen ye. Oh men pas, men pas nan lakou a. Sèm. Ti granmoun, ti granmoun. Selon labib, se sa labib di. Oh pas, wap ba yo levanjil la wi pas. Oh kòman ye pitit gason m? Nou la, nou anfòm wi. Grann kòman ye grann? Sè Joule pa pa reponn pitit gason. Ah m pa nan pran lanman misye, misye enposib. Kòman enposib la? Misye enposib m di w pas. Kòman w konnen l enposib? Ou pa ka nou de andedan yon kay, ou konnen mwen menm se levanjil mwen ye, epi chak fwa m bezwen pou m ay dòmi, pou m m parèt bò kote l, lè m gete m wè se yon gwo boul wòch li ye. Wi sè, sa k pase? Non, bon mwen daprè mwen menm se lè k ap konte pou m fè misye prete m kay la. Oh! Bon sè levanjil ou ye ou pa ka fè sa non. Non m pa ka fè sa men sa lap fè a ki pa bon. Malfektè ye! Malfektè ye, yo te di m sa. Malfektè ye, genlè lè m ap dòmi e boul wòch m soti. Pas, ou pa yon bon fidèl tande. Kòm e li mwen k ap fè kèt legliz la, na ban m nouvèl. Na ban m nouvèl. Radio, wè, men m pa konn anndan pran tande w ap pote yo ban m. Mezanmi. Malfektè. Malfektè. Genlè pastè a vole wo tou.